Ou se Ayisyen, kèlkeswa vil ke w ap viv isit an Sendomeng, enben videyo sa se espesyalman pou ou ke li ye. Nou pral ba w bon jan detay sou koze vaksen kont kowonaviris lan ki gen sèlman 2 jou depi l rive nan peyi an. Ki espwa w ka met sou vaksen sa? Èske gouvènman dominiken an gen yon ou menm Ayisyen nan plan yo? Rapwoche nou, nou pral ba w bon jan detay nan bon ti mamit. Ann ale! Bonswa, byenvini yon lòt fwa ankò sou platfòm pa w la ki se Ricky Haiti. N ap raple w ke platfòm sa se yon platfòm ki la espesyalman pou ou menm Ayisyen kèlkeswa kote ke w twouve w, yon fason aske pou w kapab toujou rete konekte de tout aktyalite k ap pase isit lan Sendomeng ki konsène konpatriyòt ayisyen ki isit yo oswa ki konsène Ayiti. Nan videyo jodi a, nou pote bon jan detay pou ou sou plan vaksen pou lite kont kowonaviris isit lan Sendomeng, vaksen yo gen 2 jou depi yo rive nan peyi an, nou pral ba w bon jan detay sou evolisyon yo, kòman yo ye, men espesyalman repons ke anbasadè Ayiti nan peyi isit lan te pote a yon jounalis ki t ap poze l kesyon kòmkwa gen anpil dout ki ta lèse konprann ke imigran yo, espesyalman Ayisyen sitou sa ki ilegal yo, p ap nan plan vaksinasyon sa. Èske se vre? Nou pral fè w viv repons ke anbasadè ayisyen an, anbasadè nou, te pote pou jounalis sa. Youn nan bagay ke nou vle w konnen jis avan ke nou fè w tande repons ke anbasadè ayisyen an te pote, an tèm de rapèl, kowonaviris met pye l isit lan Sendomeng 17 mas 2020, kidonk li pral gen 1 an nan peyi an. Nan peryòd de tan sa, gen plis pase 232 mil moun ki atenn pa kowonaviris. E nan 232 mil moun sa yo anviwon, gen anviwon 180 mil moun ki arive rekipere. Kidonk, moun sa yo, yo geri kont kowonaviris. E malerezman, gen anviwon 3005 moun ki pèdi lavi yo akoz kowonaviris nan entèval 1 an sa. E sa pral fè gouvèneman dominiken an pran plizyè desizyon, pran plizyè mezi e plizyè eta dirjans pou lite, kwape, batay kont kowonaviris. E pami desizyon sa yo, se te fèmen legliz, fèmen klèb, fèmen diskotèk, fèmen lekòl, fèmen inivèsite, fèmen tout bagay ki ta kapab reyini anpil moun an menm tan. Ale vini ta pral fèt de jou an jou, aprè kèlke tan, de bagay ta pral ouvri, aprè kèlke tan, yo ta pral refèmen yo, e jiska kote n ap pale avè w la, jan anpil nan nou konnen l, bay yo rekòmanse fonksyone, piti piti, kidonk, legliz ap fonksyone, transpò piblik yo ap fonksyone, sa vle di, metwo, bis, y ap fonksyone avèk tout prekosyon nesesè. Men lekòl ak inivèsite se youn nan 2 gwo manman penmba yo ki poko janm retounen aprè prèske 1 an a la nòmal. Kidonk, jiska kote n ap pale avè w la, timoun ki nan inivèsite yo, timoun ki lekòl yo, se an liy ke y ap swiv kou. Ebyen, gouvèneman dominiken an ta lèse konprann ke timoun yo ap ka retounen lekòl aprè dezyèm faz nan etap vaksinasyon. N ap raple w ke koze vaksinasyon sa l kòmanse depi 2 jou ke vaksen an rive nan peyi an, ke yo kòmanse bay vaksen, ap gen 4 faz, ap gen premye faz la, ap gen 4 etap ladan l, yo pral touche pèsonèl medikal yo, kidonk moun k ap travay nan lopital, espesyalman nan sant ki resevwa moun ki atenn pa kowonaviris yo, ensi de swit, gen bon jan detay sou kijan yo pral bay vaksen yo, kijan yo kòmanse bay vaksen yo. Anbyen, youn nan dout, youn nan enkyetid, youn nan pi gwo kesyon ke anpil moun ap poze tèt yo, se Ayisyen k ap viv isit yo, èske y ap gen chans jwenn vaksen sa a? Anpil moun ta lèse konprann ke Ayisyen k ap viv Sendomeng yo, yo p ap nan koze vaksen sa a. Vaksen sa k pral bay la, yo p ap bay Ayisyen ladan l. Èske se vre? Nou menm Ricky Haiti, nou pa la pou n pot repons definitiv lan pou ou. An nou envite w gade ti videyo sa paske anbasadè ayisyen an te bay bon jan repons lan. Swiv. La República Dominicana inició el proceso de vacunación. El presidente Abinader ha dicho que la solidaridad por razones económicas como que no llega hasta ahí. Entonces, parece ser, y hay una preocupación de la comunidad haitiana, porque las personas que no tienen un estatus definido en el país, y incluso el presidente habla de que no tienen papeles, ¿no? Y identidad para poder registrarlo, y es importante, no se podrán vacunar. ¿Cómo califica? ¿Hay alguna preocupación por parte de las autoridades haitianas? Primero, no se puede comentar diplomáticamente los asuntos internos del país. Es una decisión del presidente del gobierno. Segundo, el presidente nunca dijo que ningún haitiano va a poder aprovechar de la oportunidad de vacunarse. Y tercero, no todos los haitianos en el país no tienen documentos. Pues decir que los que no tienen documentos no van a tener acceso, eso no significa que los haitianos no van a tener acceso a la vacunación. Entonces vamos a ver lo que va a pasar. Pero yo sigo siendo optimista sobre este asunto. Gracias. Aprè anbasadè ayisyen an fin bay repons sa a jounalis lan, menm dominiken te kontan repons ke anbasadè a bay la. Paske anpil fwa, anpil moun toujou vle met Ayisyen anfas dominiken, toujou vle met Ayiti anfas Sendomeng. E ki pa jis. Antouka, nou tande repons ke anbasadè ayisyen an li bay, li fè konnen ke se pa Ayisyen ke prezidan Luis Abinader di ki pap nan vizyon pou bay vaksinasyon. Kidonk, si w se imigran e w reponn avèk tout kritè ke gouvèneman pa bò isit lan, gouvèneman dominiken an etabli, se si e sèten ke w ap jwenn vaksen sa a, w ap kapab resevwa l. Men nou pral fini videyo a pou nou poze w kesyon sa a ke w ap kapab reponn nan kòmantè anba videyo sa a. Èske Ayisyen m konnen yo, pèp mwen konnen an, Èske nou prè, nou vle, nou gen volonte pou nou resevwa vaksen sa a? Antouka, di nan kòmantè a, èske w ta renmen gouvèneman an li dispoze vaksen sa a pou tout Ayisyen, pou tout moun k ap viv isit lan, espesyalman nou menm Ayisyen? Di nan kòmantè a kisa w panse de koze vaksinasyon sa a. Èske w vle resevwa vaksen an etanke Ayisyen k ap viv isit lan, oswa si yo pa ba ou l, anyen p ap chanje, anyen p ap deranje? Se te Ricky Haiti, l'homme qu'il faut, à la place qu'il faut, baby, pa la sèl vil. Pa bliye abòne pou kapab toujou rete konekte avèk tout videyo nou yo, lè n pibliye yo, pou kapab toujou resevwa yo. À la prochaine pou yon nouvo videyo. Ke Bondye beni w. Bye bye.